Actually, mwen nan Visa FM. Paska avec le temps, ballon neuf, dirait Maestro Ti Blanc de Tropicana. Et avec nous, Aviza, justement, Paska, et accompagné de manager li, Christian Surena, Cookie. Mesye, se toujou avèk plezi m resevwa nou. Mete son an pou nou. M salye nou, kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm. Mèsi anpil, Gilles. E son. M pa gen tande w wi la. E tès, tès. Eseye mikwo sa. Ban m try lòt mikwo a. Yeah. Tès, tès. Ok, non, la nou klè. La. Mwen m genlè pa nan zòn. La nou pa pou kò n. M poko tande w. Ok, talè, ban m ranje. M tande w la, m tande w la. Ban m ranje pèp Instagram nan, konprann? Yes. Epi, ok, la nou anfòm. Tout moun ki branche la, e m ap salye nou tout. Epi se yon plezi pou m la avèk nou. Nou konnen se pa premye fwa ke n vin nan emisyon an. Emisyon an se lakay nou, konprann, nou toujou fè ti pase. Donk nou la, nou pral pase yon bèl moman. Mwen salye Gilles, kòmandan vil la. Nou konnen se sa, e cho peyi a. Manager maestro an menm tan. Tout bagay nèt, tout bagay. Toutan, toutan, toutan. So, e nou kontan la, man, e nouvo pwodui a, monchè, e bon, m ap tann nou rantre nan bagay pou nou pale de li, men monchè, m vrèman kontan, e m vrèman kontan ke se isi a tou ke n ap kòmanse semèn nan konsa. Yeah. E monchè, mèsi anpil pou envitasyon an. Pa gen pwoblèm. E m ta ka di la, Paska ak tout manager l p ap dòmi, paske la Non, non, non. N ap gentan dòmi. Matla n sou sele la nan moman. Yeah. Paske dènyè fwa nou te la, se te Viktim nou te vin prezante. Oh, yes. E m pa pral di 1, 2, 3, 4 mwa aprè, m pa vle fè l konsa, men on ti kras tan aprè, nou vini avèk on lòt son, on lòt bagay la. Wè, se sa. Definitivman, monchè, se nou sou katriyèm single Paska. So, sa fè katriyèm fwa n ap kontre nan an 18 mwa. So, m panse ke ekip la rete pwodiktif. So, e gen lòt bagay k ap vini tou. Paska, w ap pwodui seryezman la, w ap bouje, w ap travay. Wi, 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 sa se si. E aktyèlman, apre lòk ke n te pran, so n te deside pran retrè sou rezo sosyo, sou sèn nan, e n te deside kòmsi konsantre nou sou pwodiksyon, eseye pwodui, eseye vin avèk de nouvo bagay. E se de la ke Avec le temps vin pran nesans. E n ap prepare plizyè lòt bagay la an menm tan, n ap eseye travay avèk lòt atis tou, lòt pwodiktè, e pou n eseye chèche nouvo son, nouvo vibe. E ane pwochèn, m panse ke pral gen anpil bèl sipriz pou fanatik yo, e n ap prepare. Ane pwochèn se demen, wi. Bon, wi, bon, lòt, demen la, demen la, n ap. Paske jou w di ane pwochèn, ou panse se yon pa lwen, men pa tout lwen sa vrèman. Donk, e m panse ke definitivman n ap travay sou premye albòm nan pou ane pwochèn, pou 2021. Epi, m panse ke ap gen anpil bèl featuring tou, anpil bèl pwojè. N ap vin sou sa. Mentnan, e plizyè atis m resevwa, e yo di yo pwofite de peyi lòk la pou yo travay, rantre nan estidyo, e akouche, ponn yon seri de mizik. Ou sot di menm bagay la. Nou konsantre ase pou n travay lè peyi a jan l konn ye a? Monchè, nou eseye konsantre le plis ke posib, paske byen si, lè ke gen tout aktivite sa nan peyi a, byen si li afekte chak grenn nan nou, paske nou chak se Ayisyen, nou chak konsène. Men an menm tan tou, e le fèt ke pa t gen tout aktivite sa, li te vrèman kreye yon momentum kote ke ou vrèman gen tan pou chita, pou travay, pou brainstorm, konprann? Donk, e m panse ke kreno a te apwopriye e nou eseye pwofite le plis de li ke posib. Non, li te difisil kanmenm wi, paske, pa egzanp, Paska ret yon kote, m ret yon kote. Wi, wi, sa se sa ki te difisil la. Pou m rive jwenn Paska sèlman, se yon pwoblèm. So, sa vle di nou te oblije. Wi, yon kote nou te oblije meet up, nou te oblije al dòmi lakay misye, nou fè yon ti sesyon, wè. Nou te oblije fèmen tèt nou pou yon semèn, nou di bon, e monte desann sa pap posib, so, e ann chèche yon mwayen pou nou rete pwodiktif. Paske fou m t ap fou lakay nou. Nou chak sou bò pa nou, kòmsi m gon ide, m rele misye, m gen misye rele m, men nou pa ka konkretize l, ou konprann? Donk, m panse ke se te yon peryòd ase difisil pou nou tout, men kanmenm pwodiktif. Wè, wè. E avèk le tan, nou tande mizik la, men nou mye plase pou n ban ti detay, ide kiyès, mizik kiyès, pawòl kiyès? Monchè, mizik sa se yon meli melo de diferan, m ka di moun nan HMI lan. E m vrèman fyè de pwodiksyon mizik sa. E m ka site de moun tankou Ti Claude de Kay ki mete bas sou mizik la. E gen Jeff de Harmonie ki mete batri sou mizik lan. E gen Tchoukito T-Vice, gen Edris ki mete gita sou mizik lan. E mwen ak Oki nou travay sou tèks lan. Renaldo T-Vice master, mikse. E mwen pèsonèlman se premye fwa ke m te eksperimante kòmsi kreye yon solo sou mizik. So, m panse ke staff la ase fyè de pwodui final lan. E m ka di w se yon pwodiksyon ki te pran tan. Men, avèk le tan, avèk le tan, avèk le tan, pwodui final la te vrèman satisfezan e m panse ke fanatik yo vrèman apresye travay la. Aprè konbyen tan m gen pwodui final avèk le tan an? Monchè, avèk le tan tèlman pase vèsyon. Wi, mwen panse ofèt, nou fè, li pran nou bon mwa. Egzakteman, wè. Bon mwa paske. On mwa? Wè. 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 Men m pa ba w manti, mizik la antanke tèl fèt an 2 jou. Wè. Nan menm semèn sa ke nou te fèmen tèt nou an, se te egzakteman sa ke nou t ap fè. Sa vle di beat lan, Paska te gentan gen ide an, te gentan gen refren an. Epi de refren an, se la ke nou kòmanse konstwi. So, kisa ki vin pran tan, se lòt mizisyen ki jwe. Paske lè w ap pran Ti Claude, Kaye se yon gwoup ki ase bizi. E Jeff avèk Harmonik tou, se yon gwoup ki sipèbman bizi. Renaldo sou bò pa l se yon lòt bagay. Donk, lè n pran tout bagay ansanm, li vin pran yon mwa. Kounye a, shoot videyo a ankò, bon, sa. Bon, se yon lòt bagay. Sa, se yon lòt bagay. Paske, bon, te gen konjonkti peyi a ki te yon ti jan difisil tou. Paske, byen ke lè ke nou pral shoot videyo a, se te vrèman nan fen, m ka di, lòk la, paske bon, m ka di ke plizoumwen nou yon ti jan delòk nan moman. E, donk, te gen diferan presyon ki te fèt. Plizoumwen. Wi, plizoumwen, wi, wi, plizoumwen enpòtan. Paske m pa konnen. E, donk, nou te vrèman kòmsi ap eseye fè le plis bagay ke posib pandan ke peyi a te ban n ti chans ke l ban nou an. So, e, men malgre sa, te gen ti kondisyon ki te vini, ki pa t previ, pa egzanp, te gen ti lapli, so, gen de shoot ke nou te oblije ranvwaye pou lòt jou, etsetera. Men, e menm vi shoot ki te sipoze fèt nan lanmè a. Wè, te, nòmalman, script la te ekri yon jan, nou oblije vin reyadapte l, paske nou pa t janm te ka rive nan lanmè. Nan lanmè, wè. So, nou oblije vin reyadapte script la pou nou te ka rete la nan kapital la. Ok, ok. Nou bay lanmè a vag. Wi. Nou oblije, n ap kenbe l pou pwochen. Nou oblije vin ranplase lanmè a pa fèt lan, kote ke ou wè ke m ap desann demwazèl la. So, se pati sa. Epi. Men nou sere lanmè a, lanmè a vini kanmenm. Non, lanmè a vini, non, non videyo kanmenm. Non, gen bagay, kwè m, fè m konfyans. Men, m ka di w ke, malgre ke tout bagay te gon kreno ase limite, men nou reyisi fè yon bèl pwodui e m ap voye yon gwo shout out pou Guiberto Clergé, ki se moun ki reyalize videyo sa. Guiberto fè yon ekstrèm, ekstrèm kòmsi, se yon maji misye fè. Paske misye te gen kòmsi anpil kontrent, men malgre sa li jwenn fason kòmsi pou l fè yon bagay ekstwòdinè avèk sa l te genyen an. Anpil estrès. Anpil, wè. E malgre sa l te gen pou l kite peyi an. Nou te ba l presyon? Wi, non, nou oblije. Nou te oblije, malerezman. Ebyen, nou strese nèg la, mesye. Wi. Gon gap ke w genyen lè w ap kreye, ou wè timing. Te gon momentum ke nou te fò n te genyen, wè. Timing nan te enpòtan e nou pa t ka skip desanm nan. Nou te oblije lage yon bagay paske sinon nou ta pral rantre nan panye moun ki pa fè anyen yo, ki pa lage anyen yo. Nou te oblije, nou te oblije vrèman. San pitye pou Clergé. Sorry pou misye. On ti anekdòt tou piti, e nòmalman nou te gen yon single ke nou te prepare deja. Wi. Nou te prepare yon single, mizik lan fini, script fin fèt, nou pral choute, epi lòk la tonbe. Baw! So tout bagay vin anile, nou vin pa ka fè kòmsi anyen ankò. Nou vag sou. Nou oblije mete l sou poz, epi se nan menm moman sa ke Avèk le tan vin vini, epi nou di kèt. E nou eseye fè yon analiz pou nou wè ant de pwodui yo, kiyès kòmsi ke n ap chwazi anvan, epi nou te vin end up chwazi Avèk le tan, epi nou ale avèk pwojè sa, ki vin fè ke nou gen single sa jodi a. Mentnan, gen anpil moun ki prezan sou track sa kòm envite, èske se nou ki te solisite yo? Pandan n ap travay, nou di kèt, m ta renmen Ti Claude, se li menm ki fè tèl bagay sou mizik sa. M ta renmen Reynaldo, se li ki jere pati sa. Kòman ide yo te vini, chwa yo, kiyès ki te fè? Egzakteman, bon, m ka di ke pifò moun sa yo ke n mete sou track la, se ide Koki. Se Koki, se Koki ki te gen ide. Paske m pral bay yon ti bagay, kòmsi mwen menm pèsonèlman, m pa t menm gen ide, lè m te fè beat lan, m pa t gen ide mete batri live, mete. mete de seri de eleman ki te jije nesesè pou te rann mizik la pi lou. Paske non sèlman lou, e se sa ke m t ap di talè a nan entwodiksyon an, ou ofri yon bagay moun ap danse. Sa vle di, lòt bagay ou ofri yo, bredjenn yo, jan yo di a, men sa, gon ti bagay la ke nan klèb, e nan restoran yo, nenpòt kote moun ka danse. Pa bliye ke Koki li menm se yon moun ki deja nan endistri konpa. So misye gen eksperyans, se sa fè m te fè misye konfyans pou sa. Wi, sa te vrèman enpòtan ke nou te fè, nou te montre matirite sa tou, mizikalman lakay misye, paske apre ti tan ke nou fè nan endistri an, e nou fè analiz de mache a, nou gade pou nou wè kisa ki te ka, bon, m pa pral di fay nou, men m ap di kisa ke nou te ka amelyore, epi sa se te youn nan bagay yo. Repètwa nou ap varye la tou. Egzakteman, egzakteman. So, sa vle di ke nou te toujou fokis sou Paska ki pa t on atis solo ki fè on grenn bagay. Misye te gen, nou te toujou prezante l sou on fòm de melanj, paske avèk jisteman avèk rasin afrikèn misye, avèk enfliyans pop ke misye grandi ladan, epi of course ayisyen ke misye ye. Donk nou te toujou nan melanj sa. Sa vle di menm Bina Boye gen on solo konpa ladan nan refren an. Sa vle di nou pa t janm te separe nou de konpa. E menm nan cover misye te fè yo tou, si w gade byen, se te nan mizik konpa ke nou te chwazi e pou nou te refè, nou te fè cover. So nou te toujou rete nan linye sa. Men fwa si sa. Sa on ti jan fò apa. Wè, nan Avec le temps. Wi, wi, sa te vrèman enpòtan. Epi, konfrè mizisyen m yo menn, Ti Claude, brother. Ti Claude, m salye w afè pa m. Nèg yo fè yon ekselan travay. M pa konn kisa pou m di de Ti Claude, Jeff, ki met batri an tou, Edris avèk Djoukito. Bon, mwen menm, m pa gen mo pou m di nèg sa yo mèsi, man. Chapo ba pou nèg sa yo. Men ou kwè, aprè on ti tan la, Paska pa ta ka vin tounen yon Paska djaz, bon djaz konpa? Djaz konpa, bon, nou pa t vrèman gen direksyon sa a. Ou konprann? Men sèl bagay se ke m ta renmen ke lè Paska ap jwe, Paska gon benn avè l. Li gen dwa pa on benn konpa, men lè ke. Ou gen plizyè mizisyen. Wè, m gen mizisyen avè m k ap jwe nòmalman. Se sa ki bi a. Aprè konbyen tan? Bon, m panse ke sa ki pi difisil nan HMI la se jwenn bon mizisyen. E jwenn bon mizisyen ki ap rete avè w, ki ap kòmsi ke w ka fè wout la avè yo. Ki kwè nan pwojè a. Wè, se sa. So, se sa ki pi difisil. Men otomatikman ke nou ka fè yon fason pou nou jwenn team nan, men si ke n ap fè l. Gen bon grenn mizisyen. Wi, genyen, genyen, genyen. Genyen. Tout bagay la, tout bagay la. Nan se rekritman, wa gentan wè. Se sa, se sa, se sa ki tout bagay la. Jan w di a, sa ki pi enpòtan nan tout sa ke nou di yo la, se kwè nan pwojè a. Se li menm ki pi enpòtan. Paske, malerezman, mizisyen se de sa l viv isit la. Sa vle di fòk li, l ap viv au jour le jour. Sa vle di fò l jwenn ti gig sa a lendi, fò l jwenn ti gig sa a madi pou l ka viv. E so nou menm, pou nou ta gen ekip sa, fòk nou ka vann yo tout ansanm. Tout ansanm nan, pou li menm li pa gen e santi nesesite sa pou l al jwe lòt kote. So, e konsa pou l ka rete soude avèk nou. Epi bon, sa poko janm fèt ke yon atis solo, antouka isit ke m konnen, gen mizisyen pa l antan ke tèl. Sa vle di se toujou yon djaz, e se toujou fòm sou fòm djaz la yo prezante l. E m ta renmen fè yon diferans nan konsepsyon an fwa. Konbyen tan nou bay tèt nou konsa? Monchè, sa pa depann de nou non papa. Paske jan endistri a ye la, malerezman, e ve ve pa, nou pran bèl frap an 2019. E nou te pèdi kanaval pou debi ane an, summer nou pran frap ankò. E fen dane an la, bon, erezman, li fini egzakteman a tan, men si w gade byen, e 90 pousan djaz yo pa menm pwograme pou fen dane an. So, si se pou nou menm, nou ta renmen start demen maten. Men, endistri a, nou oblije adapte nou. Kilè n ap fè pase anons la, rekritman, n ap chèche mizisyen, bon basis, bon gitaris, bon batè? Monchè, mwen panse pandan nou nan faz pwodiksyon an, mwen panse n ap ka wè de seri de mizisyen, n ap envite de mizisyen vin jwe jisteman sou albòm lan. Sa ap tou pèmèt nou filtre de twa mizisyen pou nou kapab wè sa nou kapab fè. Nou te tyen à ce que nou fè d'une pierre deux coups pou avec le temps, audio vidéo. Oh wi, nou konnen ke nan faz ke nou ye la, se vizyèl ki vrèman kòmsi pi efikas. Kòmsi vizyèl la vrèman mache. Kòmsi odyo avèk vizyèl la, yo, fòk yo mache ansanm. Ou konprann? Donk nou te tyen aske nou te ofri moun yo, paske moun yo te tann yon pwodui lontan. So nou te vle fè yon fason kòmsi pou nou vrèman kòmsi ba moun yo yon bagay pou yo ka satisfè avè l, pou yo ka enjoy. E m konnen tou ke Lè ke w bay vizyèl la, gon dire ke w bay mizik lan, ki alonje, so nou te tyen aske nou te fè videyo a ansanm avèk odyo a. E sa pa koute n anpil non, les deux. Christian ka reponn sa, pa mwen. Monchè, nan moman difisil sa, nenpòt on goud trè chè. Nenpòt on goud trè chè. Men, fort heureusement pou nou menm, nou gen Guiberto pa egzanp se fè pati de ekip la. Sa vle di se pandan misye ap shoot videyo a, tankou ankò yon fwa se pou ekip la. Donk studio ankò yon fwa se studio pa nou ankò. So sa vle di ke depans sa yo omwen nou, m ka di ke nou pa t bezwen fè sa yo. Men E kòmsi gen ti lojistik, gen ti lojistik ki te pou jere. Chans pa nou tou gen nou gen sponsor avè nou ke n ap pwofite salye. So m ap fini pase avè pati sa. Gen Digicel, byen sûr, ki te ban nou anpil backup depi ane pase n ap frape avèk Digicel, so mèsi anpil. Men nou pa janm di salye konbyen yo ban nou. Non, non, ou pa ka bay detay sa yo. Paske dayè nan kontra yo mande yo eksplisitman pou yo pa bay jan de detay sa yo. Y ap di bon konbyen Jil ou te di sa pa gen pwoblèm. Mwen monchè, men wi, apa Digicel nou gen BUH ki fè wout avè nou tou, nou gen Maison Henri Deschamps, nou gen Maniola ki te fè n kado lokal yo an ke pifò videyo an te shoot ladan l. Kay misye achte a e Maniola. Wi, Maniola li ye, ou konprann. Epi te gen Kells Amazon ki abiye m de la tête aux pieds pou videyo an, te gen Lilofia ki abiye medam yo. Kiyès ankò? M pa kwè m bliye pèsòn non la. M pa kwè m bliye pèsòn. Men antouka, te gen anpil moun ki te nan staff la tou. M ap remèsye de moun tankou Kiara Péan ki se youn nan sista yo. Epi Joana, Joana Alexandre ki se dezyèm aktris lan. Epi te gen de moun tankou Amazan, Stanley ki te fè pati de staff la. Te gen de moun tankou Audrey, Tiffany, Vianney ki te fè pati de moun ki te vin sipòte nou. So, mèsi a tout moun ki te fè deplasman, ki te ede nou nan pwojè sa. Epi, bon, san n pa bliye lòt mizisyen ki te ede nou yo tou. Epi, that's it. Ofisyèlman, mizik la soti kilè e jiska prezan èske nou satisfè de sa n jwenn kòm retou, kòm feedback? Mwen te reponn. Ah wi, nou lage mizik la le 12 a 8 è. So, sa vle di nou sou twazyèm jou an, e a 8 è aswè a pral fè katriyèm jou an. E feedback la vreman, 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 vreman pozitif. M pa gen anyen, m panse ke se premye fwa ke nou lanse Paska avèk otan de fòs. E san strateji marketing tou, fò m di sa, so sa vle di m ap remèsye anpil moun ki t ap fè yon pakèt lobbying pou nou. Shout out pou Team Paska. Shout out pou Team Paska anpil. Team Paska anpil, kòmsi moun sa yo vrèman make sure ke yo pouse link lan, yo pouse chak grenn bagay ke nou lage, e yon gwo remèsiman avèk Skason, ki se youn nan moun ki te lanse mouvman sa, Team Paska. Sitou apre kanpay la. Wi, apre kanpay, kanpay. Wi, wi, m ta vin sou sa. So, se, men moun sa yo tou kontribye a fòs sa. So, sa vle di m ap di moun sa yo mèsi anpil. E yo pa afekte nou. Monchè, byen, bon, byen si, o debi, nou konnen ke bon, se moun nou ye, nou gen kè tou, nou gen santiman. So, byen si, lè ke l te fèk kòmanse, bon, m pa t vrèman konprann poukisa te gen mouvman sa ki te lanse. So, li te yon ti jan enkonpreyansib pou mwen, li te yon ti jan dwòl pou mwen. Men ofiraemezi, lè n ap fè de seri de odit, n ap mande de seri de moun ki swadizan ap di apa Paska, poukisa ou pa vle wè atis la, m pa konnen. Epi moun ap reponn, bon, m pa gen anyen avèk atis la, se jis ke, bon, tèl moun di l, so m di l tou. So, se te yon bagay trend ki te, so, se bagay follower. Moun, de nos jours, moun poste sou rezo sosyo pou lòt moun. Pou likes, pou comment, pou views. So, se nan yon jenerasyon konsa ke n ap viv. So, nou fini pa reyalize sa. Epi, bon, nou di tèt frèt, ann kontinye sa n ap fè a. Anyways, gen moun ki kwè nan travay la, gen moun ki kwè nan ekip la. So, n ap fè l pou moun ki kwè yo. E pou moun ki pa kwè yo tou, n ap fè l pou yo vin konvèti a la fen. That's it. E nou te pale talè a de album pou 2020. Yes. Nan ki pwen nou ye? Èske sa se dènye nou lage? Apre sa nou p ap lage mizik ankò, se album nou n ap tou lage? Èske ap gen lòt test pressing k ap soti? M panse ap gen kèk ti bagay toujou. M panse ke ap gen anpil feat pou 2020. Paske se youn nan bagay ki m te manke. Nou lage 4 single, e 4 single sa se mwen menm sèlman. So m panse ke pral gen bokou plis kolaborasyon. Ann di kiyès k ap sou. Ok, bon. M poko ka vrèman kòmsi kreye lis moun k ap sou. Paske ou poko pale avèk yo? Non, non, non. M poko. Jiska prezan n ap travay. N ap travay toujou. Men kiyès ki nan tèt ou? Kiyès ou sible konsa ki pou sou albòm nan? M ta, ok, m ap di w de moun ke m ta byen renmen gen sou albòm nan. Pa egzanp, m ta byen renmen gen yon moun tankou Medjy. Medjy sou albòm. M ta byen renmen gen yon moun tankou Phyllisia Ross sou albòm nan. M panse tou de moun sa yo, Medjy w ap jwenn. Wi! So, men, se kolòn, se kolòn li ye, de tout fason. M ta byen renmen fè yon mizik avèk lòt atis nan nouvèl jenerasyon tou, tankou Pa egzanp? Ray Raymond, tankou D-Perfect, moun sa yo, Jeff Prosper, moun sa yo se de moun ki gen de sipèb vwa, se de crazy atis. E m ta byen renmen tou kòmanse fè de featuring avèk de atis etranje tou. Pa egzanp, de atis nan moun nan Antiy yo. Nou kòmanse ap travay sou yon ide de mizik. Pa egzanp, avèk moun ki te featuring avèk Rutshelle la, ki se Anthony Doux. So, se youn nan moun ke nou vize pou Antiy yo, pou nou fè kolaborasyon avèl. Trè trè soon, trè trè soon, mwen panse sa se petèt next thing. Wè. On zouk, zouk konpa, zouk. Wè, nan sans sa. Nan sans sa, nan sans sa. Donk, sa enpòtan ke, sa enpòtan jan misye di a ke nou kòmanse fè kolaborasyon. Paske sa ouvè pòt pou. E se pa, nou pa gen anyen avèk atis ayisyen, men e n ap chèche. A long tèm, wè, pou long tèm nan, li enpòtan ke nou kòmanse ap ouvè pòt. So, e nou gen de atis afriken ki deja kòmsi sou radar nou, ke n ap file la. Epi, jisteman, jan misye di a, Anthony Doux, sa se li menm ki bokou pi konkrè. E an tèm de sa k pral soti la. Epi, se fè estrateji, man. Se fè estrateji, kòmanse al. Paske menm mizik sa a ki dansant lan, se jisteman sa n al chèche avè l tou. Sa vle di ou gen Antiy yo ki konsome sa anpil, e an Ewòp, a Giyàn, e ou gen La Reyinyon, tout ti kote sa yo, se de kote ki vrèman konsome konpa. E nou poko gen reprezantan nan zòn sa yo, Lèzantiy. Monchè, se byen malere nan yon sans. E ke nou pa gen de pwomotè ayisyen, si tu veux, ki nan zòn sa yo. Men nou travay avèk de antite ki lòt bò a, pa egzanp, e Trace se youn ladan yo. E Claude Cabit tou. Claude Cabit, egzakteman, ki se manager Christian Valijo. Se li menm ki jere anpil bagay pou nou o nivo Antiy. E so, nou pa etranje tèlman a mache an, men bon, jan m di w la, n ap chèche. N ap travay, n ap pouse pou yo, sa vyen. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. So, yeah. Ok. Mentnan, pou pèfòmans, kòman sa ye? Nou ouvè, nou prè, nou pare? Nou pral kòmanse ouvri liy booking nan. Konprann? Paske kounye a gon nouvo bagay sou mache a. So, m panse ke pral kòmanse vrèman gen demann. E n ap prepare vrèman pwochen toune a pou, m ka di vrèman 2020. Epi, bon, next pwogram ke m gen ki pwochènman la, m panse ke 22 desanm, se, m ka di, pwogram ki pi pre la, e k ap fèt Habitation Turpin, ki se yon black party, ap gen Ré Raymond, mwen menm, ap gen Track, ki se yon nouvo gwoup ki pral fenk lanse. Tou pwofite pale a Ré Raymond nan. Wi, non, sa e klè. Non, nou gentan pale deja, nou gentan pale. Se nan faz kòmsi pwodiksyon, se prepare nou pral prepare pwodui la. Se ta pou fè ri. So, yeah. So la, e, wi, 22 se, m ka di kaziman se pwogram ki pi pwòch mwen la. Se nan Habitation Turpin. Telefòn nan ap sonnen anpil nan moman la. Wi. Ou mèt kwè m. So, gen anpil moun ki pral kòmanse vrèman kòmsi mande pou booking Paska. So, nou vrèman pral prepare yon toune pou 2020 la. Tou bay nimewo kontak pou Paska. M ap kite l a manager a, wi. 48 81 54 08. M ap repete l ankò, 48 81 54 08. Nou prè pou pèfòmans nan Pòtoprens, nan pwovens, nan dyaspora, tout kote. Tout kote nèt. Tout kote. Ou bay nimewo a ankò, madam. 48 81 54 08. Ok, so rele m anytime. Mwen menm m pa dòmi, jan w t ap di talè a. Pa gen dòmi menm, pa gen dòmi menm. So anytime, e si gon bagay fè nou konnen. E gen, nou gen sa, epi kontinye, e si w gen paj Paska tou, e sou Instagram, Yeah, pa ezite al follow mwen sou Instagram, Commercial Paska Music, e Twitter, Paska Music osi, kwè. Epi Facebook, se paj lan se Paska, PASKA. Epi pa ezite al abone sou paj YouTube mwen, channel YouTube mwen ki se Paska, kote ke w ap jwenn tout nouvote ke m ap gen pou lage yo, epi tou pwofite lage ti, klike sou ti klòch la, jan m renmen di l la, ti klòch notifikasyon an pou chak lè m lage yon bagay pou se premye moun ki okouran. Epi that's it. E konn genyen ti konkou, ti koze n ap fè sou rezo sosyal yo. Ti challenges. Yeah, challenge, bagay sa yo. M panse ke nou pral kòmanse panse pou youn. E m panse ke pwochen challenge ke n ap gen pou n lanse a, n ap eseye fè yon bagay ki diferan de sa nou abitye fè yo. So, n ap di tout fanatik yo ret branche. Ok. Ebyen mesye, m te kontan resevwa nou, m pa konnen ki lòt bagay nou vle di avan n fini, epi pou tou fè rapèl nimewo kontak la pou Paska, manager. Bon, ban m pale anvan paske m sispèk misye fanatik yo pral vle tande vwa Paska an dènye. Monchè, premye bagay la se mèsi. Se mèsi m ap di w pou toujou ouvri pòt sa a pou nou menm, pou nou ka pale avèk moun yo e prezante pwodui yo. E Booking nan, ankò yon fwa nimewo a se 48 81 54 08. E m deja ap di tout moun Joyeux Noël, bòn ane. E m vreman swete ke 2020 an nou atake l d'une manière assez différente paske m pa panse 2019 la te bon pou pèsonn an tan ke tèl. So, ann eseye wè si nou ta korije enpe bagay lakay nou e pou 2020 an ka pi bon. Pascal. That's it, manager a prèske di tout bagay, so m pa konn kisa m di. Men antouka, m ap pwofite di chak grenn sipòtè, chak grenn fanatik, mèsi anpil pou love la, mèsi anpil pou lwayote a tou. E chak grenn moun ki fenk vin nan team nan, Bienvenue à bord, e m renmen chak grenn nan nou. E lit la fenk kòmanse konprann. E nou la, kontinye share, kontinye al tande mizik la, al stream li, al gade videyo a, al achte mizik yo sou iTunes. Epi m ap pwofite di mèsi a ou menm ki te envite m nan emisyon jodi a. Epi gen anpil bèl sipriz ke m ap prepare pou nou. So ret branche, anpil love, joyeux Noël. Epi dòzèdeja m gentan di nou, M espere nou pase yon bòn ane 2020. M espere n ap fè 20 sou 20. Nou espere sa tou. Antouka, mwen menm pou m fini, felisitasyon. Si yon moun pa danse avèk le tan, se pa fòt mwen. Nou pa responsab. Se pa fòt nou. Menm mwen k pa konn danse, monchè, m sot ap tande l la, m jere tèt mwen kanmenm. Ale mesye, a byento. Mèsi anpil. Yes.